Kesyon anpil moun ap poze, y ap mande, èske ti zile sa a kapab kenbe 3 repiblik? Repiblik Dayiti, Repiblik Wanament e Repiblik Dominikèn. Moun k ap mande si sa ap fèt vre, franchman, m twouve yon ti jan poko pran dimansyon pou konprann peyi a, pou konprann dimansyon pou nou menm sa k veyikile anndan pwojè sa k gen la. Se yon evèy, se yon evèy li ye e ou ka sezi wè plizyè lòt vil anndan peyi a kòmanse ap revandike dwa sa paske yo wè ke nèg k ap dirije peyi yo, yo pa fè peyi, yo pa wè nasyon, yo pa wè pèp. Dayè tout moun konnen Wanament se yon zòn ki toujou pasif. E ekout, jodi a nou konn trè byen, Babekyou ki se chèf G9, jodi a li klè avè w, li di w ke gon gwoup moun ki te pran konbyen ane pou met peyi a la, yo menm yo pa ka pete kouri, donk ou konprann, donk lè w gen fòs, ou gen tout fòs posib e ki enpoze l nan Pòtoprens, Revolisyon pa ka fèt nenpòt ki jan. Li pa yon senp blag, jan ke anpil moun panse l la jodi a la. Blag ke nou t ap pran sou rezo sosyo yo, li vin chanje yon bagay ki kòmanse trè serye e trè menasan tou. Nou pwisan anpil e sesi pèsòn p ap ka mete an defi sa n gen lakay nou ki bon, sa n gen lakay nou ki fò. La République de Ouanaminthe. Non, m pa t vize sa ditou. M pa t vle fè sa ditou. Wanament. Wanament sitiye nan depatman Nòdès. Wanament se yon vil kote ki gen anpil moun k ap viv ladan l. Atravè tout peyi a, tout moun anvi konnen kisa k ap pase Wanament. Se yon ti vil ki pèzib, ke tout moun ka viv ladan l. Inè di maten, minwi, inè, moun nan disko, but se moun pran plezi yo nan Repiblik Wanament lan jan w vle. Gen Andy, gen Canary Plaza, but gen dòt e dòt disko toujou. Gen Bò Bari, gen Leolex. But la ou kapab pran ti plezi w la, amikal ke ou pa gen anyen k pral rive w, ou pa gen okenn akwochaj tou non pli. Kesyon endepandans Repiblik Wanament lan, se te yon senp blag alavi de majorite popilasyon an ki te parèt sou rezo sosyo yo. Jèn Wanament, ou di mwens lidè moun ki pran inisyativ sa, se di yo vle di, mesye dam politisyen nou yo, nou p ap pran sa nasyon. M pa ale o pwen final mwen menm pou m di wi Wanament ka devni yon repiblik. Men, Iwoni sa a, donk, ka mennen peyi a trè lwen. Mwen menm, avantaj ke m twouve ladan l, lè w pale de Ayiti, ou pale de Pòtoprens, sètadi nou ka pran, nou ka di, a bon, e la République de Port-au-Prince. Poko janm gen desantralizasyon, ke nou ka konprann sa, ke nou ka wè sa, ke tout moun ann Ayiti k ap viv, fò w santi ke w pa gen yon vi meyè. Inisyatè mouvman sa a ki te fè yon pòs Facebook sou yon paj ke l genyen ki se Zabou Media e ke tout moun Wanament monte abò de yon pwojè separatis oubyen endepandantis ke Wanament deside pran endepandans li. Sa vle di a klè ke Wanament gen moun ki panse a peyi ladan, gen moun ki panse a nasyon ladan. Si Wanament te deside pran endepandans li, jan ke inisyatè mouvman anonse sa, ke anpil moun adere a mouvman sa, m panse ke ou t ap remake sa, Wanament t ap gen anpil pankad, anpil bandwòl ki endike yon tèl mouvman. Nou pwisan anpil, e sesi, pèsonn p ap ka mete an defi sa n gen lakay nou ki bon, sa n gen lakay nou ki fò. Pa ka gen la Repiblik Wanament san le Nòdès, san le Nò, san le Nòdwès. Wanament genyen tout biwo leta ka fonksyone trè byen e ou wè vil la pèzibleman ap fonksyone alòdinè. Donk sa montre ke moun Wanament pa konn sa k ap fèt la. Mentnan, reyalite a klè anndan vil Wanament. Men atravè mouvman sa a, ou santi se, se, se joure. M pa konn ki sa m te ka itilize kòm tèm, men se, se moutre nou moutre nèg yo menm pou yo di se espri kokorat sa yo, nou pa bezwen yo kòm dirijan. Men an Amerik, kiyès ki pi pòv? Se nou menm. Nou menm Ayiti. Anba ki kontwòl nou ye? Anba kontwòl Lèzetazini. Fò w konprann. E sa k fè mwen menm m pa t vize dirèkteman Wanament, ki se yon ti vil e fwontalyè ki m pran sa pou m di a ok Wanament se, se, se la République de Ouanaminthe. Non, m pa t vize sa ditou. Enfòmasyon nou ke nou jwenn, genyen dè chita k kòmanse fèt avèk dè zotorite dominikèn pou kapab wè kijan yo kapab finanse mouvman sa a. Jèn Wanament yo moutre ke yo menm yo p ap vin jwe. Yo p ap vin jwe paske, ekout, n ap bezwen dè zotorite, dè mè. Si yon pwojè nan vil mwen an vini pou fèt, m p ap kite okenn kokorat Pòtoprens, okenn nèg ti visye vin gagote vil la. Donk ou gentan wè gon lòt bagay ki pral fèt. Dominiken yo, depi dè tan, yo genyen pwojè pou kapab okipe sòl peyi Dayiti, e se okazyon an nò ke yo jwenn pou yo kapab pwofite de sa a k ap fèt la. Avèk kesyon Ayisyen Meksik yo k ap mouri nan dlo, m di w yon bagay ki klè. Jodi a, kisa sa montre m kòm jèn Ayisyen tou, jèn Wanamentè? Chèf la, tan yon nèg, yon Ayisyen, ou ta dakò mouri nan dlo, pito w mete w pou fè batay pou chanje peyi w. Sepandan, nou menm Wanament nou gen yon ralbòl de Leta ayisyen. Paske si nou pa t gen dwàn sa la a, k ap pote lajan ba yo nan Pòtoprens, yo t ap bliye nou nèt. Dayè nou pa gen okenn sèvis ki rive jwenn nou. Wanament se youn nan vil menm ki fè Ayiti byen. Apre Pòtoprens, Senmak, ou ka pran dirèkteman Wanament ke nan vil ki ranfòse Leta a, ki bay Leta a lajan. Jèn Wanament, non sèlman yo rejte politisyen sa yo ki pa wè nasyon, pandansetan, tout lòt nèg k ap fè politik nan lòt peyi, yo konn fò yo fè valè nasyon yo. Donk se ti detay sa, se yon espri kokorat. Nèg Wanament montre yo aklè, se yon espri kokorat. Donk, si gen yon bagay y ap asinye a moun sa yo, osi senp ke sa, se sa li ye. Lè moun Wanament deklare endepandans yo, mwen menm m te konprann se yon tapaj. E jiskesi m toujou pran l pou tapaj. Si ou pa elaji kad la, se yon tapaj. Finalman, se yon tapaj. E jodi a la m ban n garanti, gon jenerasyon k ap grandi, k ap met grenn nan dada l pou chwazi nèg ki wè peyi, moun ki wè nasyon, nèg k ap dakò kanpe pou defann nasyon yo. Paske se, se Pa gen okenn jan jodi a la, yon nèg ou pa vin di m ke peyi Dayiti, tout nèg konn peyi Dayiti. Non! Pèp ay, jenerasyon an, mantalite a vin chanje, li diferan. Konsène Repiblik Dayiti yo, mwen se peyi ti zanmi, ti jwèt nèg y ap fè. Se yon bann ti politisyen piti banal k ap sèlman gagote lajan peyi a, manje lajan peyi a, men ki pa janm panse a peyi vre. Yo sèlman panse a polit, a, a chèf ke nèg la li menm li sèlman konsidere ke oh m senatè, m minis, m sesi men wè peyi, nèg yo pa wè peyi vre. Nèg yo kite tout lòt nasyon dirije yo nan goumen pou pouvwa, tandi ke nasyon ap mouri avèk richès ke nou genyen la a. Epi sa pa di pèsonn anyen. Men jodi a nou gen yon jenerasyon k ap grandi ki konnen sa k anba sòl la, nou tout p ap ka mouri pou n pa jwi yo. Men jodi a n ap bezwen de dirijan k ap pran dimansyon sa yo paske yon peyi Ayiti, Ayiti, Ayiti rich. Men nou sèlman gen de dirijan kokorat, nou gen de dirijan restavèk, nou gen de nèg blan fè sa yo vle avèk yo. Lajenès a Wanament la vle pran tout desten yo an men pou ke yo menm yo kapab met tèt yo ansanm pou yo jere peyi yo. Men jodi a la, se ki moun k ap goumen pou enterè Ayiti? Se la pou n konprann ke mouvman jèn yo lanse a, yo gen twòp rezon pou sa ta fè la une. Men nou tout konnen, yon bagay konsa p ap janm ka pase vre, men dimansyon espirityèl la, li pase, e peyi a souke, e se si si gon kout klòch n ap voye, n ap voye l a jèn sa a, Don Simon, E Don Simon se, li gen non li, sèvo jenès la. Don Simon, m pa ba w manti, ou s on sèvo. Ou s on sèvo pou jèn Wanament, ou s on sèvo pou pèp ayisyen.